Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. M ap di w yon gran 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 mèsi avèk tout moun ki te abòne ansanm avèk mwen pandan 2018 o jiska 2019. Kounye a nou nan fen 2019, nou nan dènye jou, se lè n ap konte pou ane a fini. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te toujou sipòte m, tout moun ki te toujou la pou mwen nan tout videyo m yo, e ke m ap di nou toujou konekte ansanm avèk Haitian Pearl. Haitian Pearl renmen nou anpil, Haitian Pearl gen yon lanmou ki san parèy pou nou, yon lanmou ki san limit. M ap di sa ankò, m pa gen mo, m pa gen mo paske m konnen nou renmen m. Ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko pataje videyo m nan, kisa w ap tann? Silvouplè, abòne, pataje videyo m yo pou mwen, like, kite kòmantè. Ok, Haitian Pearl ap travay pou nou pou l vini avèk pi bon bagay, pi bon pwodui pou nou ki pou satisfè nou. Ok, kisa nou dwe konnen? Ok, nou te nan 2019, kounye a nou pral antre nan 2020. Ok, pa bliye se yon ane ki pase, 2019 pase, kounye a nou pral antre nan 2020. Ok, ou menm ki te gen yon lespri negatif, ou menm ki te gen yon, toujou gen dekourajman, m ap mande w toujou motive nan tout bagay. Pa bliye, nan chak bagay w ap fè, w ap toujou jwenn echèk, w ap toujou jwenn dekourajman, w ap toujou jwenn moun k ap dekouraje w, w ap toujou jwenn moun k ap kritike. Sa m toujou di nan tout videyo m yo. Pran kritik yo, mete yo dèyè do nou, epi pran pozitif la, mete l devan fas nou. Ok? Ou wè depi w konsa, w ap rive nan tout bagay ou. Ok. Jan m toujou di a, pa koute sa moun ap di w mal de ou menm pou fè w dekouraje de tout sa w konn fè. Okontrè, lè moun pale mal de ou menm, lè moun di yon bagay ki pa bon de ou menm, pran tout sa k pa bon yo, anpile yo, epi mete yo de kote. Ok? Pran sa k bon yo, avanse. Yes! Epi toujou pran echèk yo kòm yon leson. Toujou pran echèk yo kòm yon leson pou w konbat avèk lavi a. Ok? Epi toujou kwè nan rèv ou. Kwè nan rèv ou. Kwè nan tout sa w konnen. Epi tout sa w konnen, fè l byen. Tout sa ou konnen, konnen l byen, konnen l avèk tout kè w e renmen l tou. Depi w renmen sa w ap fè a, w ap rive ladan l. Ok? Pa pran lespri negatif moun ap met nan tèt ou a pou di ke o sa w ap fè a pa bon, ou p ap rive ladan l, ou konnen se vre. E pa tout moun ki renmen byen de moun, ok? Se pa tout moun ki ta renmen w avanse. Se pa tout moun ki ta renmen wè w lan yon nivo. Toutotan moun nan wè ou pi ba pase l, l ap bat pou l bese w, pou l desann ou, pou l desann ou. W ap konnen renmen l renmen w. Se pa renmen l renmen w. Se vle l pa vle w rive lan menm nivo avè l. Li gentan konnen si w rive lan menm nivo ansanm avèk li, li p ap jwenn ou ankò. Li p ap jwenn ou pou l manipile w. Li p ap jwenn ou pou l fè sa l vle ansanm avèk ou. Li p ap jwenn ou pou l di w sa l vle. Ou konprann? Jan w wè m di nou an, toujou pran lespri pozitif la pou fè tout sa w gen pou fè. Pa okipe sa moun ap di w pou konnen o pou pa kwè nan tèt ou, pou di wi, sa m ap fè a p ap rive m vre, m p ap. Menm si w kòmanse, ou bagay yo poko ka avanse, sa w bezwen ou poko jwenn li, men ou mèt kwè, toujou pèsevere, ok. Haitian Pearl ap di nou ankò, li gen yon lanmou ki san parèy pou nou. Li gen yon lanmou ki fò pou nou. Nou pral antre nan 2019, m bezwen genyen. Ok, fèt mwen ap pral rive la, le 4 janvye se fèt mwen. M pa bezwen nou fè plis bagay pou mwen, silvouplè. Pran, chwazi yon videyo sou chanèl mwen an, mete sou stati WhatsApp nou, epi pataje avèk zanmi nou pou mwen. Epi se sa m bezwen nan men nou kòm kado. M pa bezwen lòt bagay nan men nou kòm kado. Nou mèt fè sa pou mwen, ok? E, jan m di nou an, ou menm ki gen, ou ka pa gen kontak mwen, men m pa bezwen kado nan men nou. M pa bezwen anyen nan men nou ke sa pou nou fè pou mwen. Ale sou chanèl mwen an, chwazi nenpòt videyo, mete sou stati nou, pataje l avèk zanmi, fanmi nou, epi envite moun vin abòne nan chanèl mwen an, epi se sa pou nou ban mwen kòm kado. Ok? Se sa pou nou ban mwen kòm kado 4 janvye. Se avèk sa pou nou fete ansanm avèk mwen. M pa bezwen nou ban m plis kado ke sa. Ok, m ap satisfè. M ap tèlman kontan, m p ap konn kote pou m mete tèt mwen. Lè m gade sou chanèl mwen an, m wè m a 2000 abòne. Sèlman sa m bezwen. Anvan 4 janvye rive, fè sa pou mwen. Kòmanse pataje chanèl, pataje videyo m yo avèk zanmi nou, fanmi nou. Envite zanmi nou vin gade. Oh! Tifi sa gen bagay ki pral vini wi. N ap kite yo pase. Si nou pa gentan abòne nan chanèl la, nou kite bagay sa yo, nouvo bagay sa yo pral vini, nou p ap gentan gade yo non. Pa kite lòt moun gade yo anvan nou. Haitian Pearl ap di nou yon gran mèsi. Mwah! Bonne année 2019. Ayayay, I'm sorry. Bonne année 2020, ok, m swete tout bon bagay yo pou nou, pou fan mwen yo, m swete nou siksè, m swete nou toujou rete avèk lespri pozitif nou, m swete nou toujou motive nan tout bagay n ap fè. Pa okipe sa moun ap di de nou menm pou nou dekouraje, ok? Se sa Haitian Pearl te vin di nou, ok? Bye bye.